Kote Ayisyen ki renmen diri a legim a sòs pwa yo menm jan avèk mari m nan? Leve ti dwèt anlè. Mwen menm se konsa m renmen diri a legim, se ak sòs pwa blan. M pa renmen la lòt pwa. Mari m nan renmen la pwa nwa, men mwen menm se a pwa blan. Legim, lalo, se a pwa blan m renmen manje sa. Bonjour, bonsoir tout moun. Nan videyo jodi an, mwen pral pataje avèk nou kijan mwen fè manje sila n ap gade la, diri blan, sòs pwa blan, legim. Ok. Pa bliye di m kote w ap koute m pou m ka voye yon salitasyon pou ou. Mwen te gentan mete vyann nan bouyi paske m te gen yon vyann bèf ki te di avèk yon vyann kochon. Aprè lè yo fin bouyi, mwen mete papay, chou, militon, kawòt, fèy. La pwa m nan te gentan bon, ok. Mwen gentan toufe legim nan. Kounye a pwa a te gentan bon, mwen pral al blende pwa. Mwen deja fin blende pwa. La mwen ap mete bè ladan ni. Mwen pral mete piman dous avèk pèsi. Mwen pral mete aprè yon ti magi an poud ladan ni. Lè m fin mete magi an poud lan, mwen pral mete yon ti magi, yon ti poud lay ladan. Ok, pa bliye di m ki kote w ap koute m pou m kapab voye yon salitasyon pou ou e pou m kapab konnen ki kote videyo mwen yo rive. M ap salye Gaseline Mondésir k ap koute m depi Pòtoprens, epi m ap salye China Silencieux ki ap koute m depi Repiblik Dominikèn. Mèsi. M ap salye Naomi osi ki ap koute m Repiblik Dominikèn. Ok, la mwen deja fin mete tout bagay nan pwa, pwa bouyi. Pou m byen di nou, mwen pa mete sèl nan pwa. Choz yo ba l sèl, paske m pa renmen manje ki gen anpil sèl. Pwa fin wè mò la, pwa ap bouyi. Ok. Pwa m ap byen bouyi, m ap pase kiyè pou li pa tonbe. Ok, mwen gen louch, wi, ma chérie. Mwen pa t pran louch lan, se avèk kiyè m fè tout bagay. Ok, pandan pwa menm ap bouyi, la mwen vire nan legim nan, legim mwen te gentan bon. Koulye a m ap retire legim nan pou m kapab al pile l. Ok. Jan nou kapab wè l la, legim nan bon. Ok, m ap retire legim nan. Ok, vyann nan pran koulè anba. Fòk mwen di nou tou, mes chéris, mwen pa renmen legim ki twò wouj, ki tèlman wouj, ki gon koulè jòn abriko. Mwen pa renmen legim koulè sa. Mwen renmen pou legim mwen trè pal, ok? Mwen fin retire legim nan la, la m ap dekole vyann nan. Mwen mete yon ti kras dlo pou m dekole vyann nan anba chodyè a. Epi mwen pral mete ti lwil, ti pat tomat. M ap mete yon ti magi, epi m fè yon ti kouvri li. Apre sa, mwen pral pile legim nan. La legim mwen fin deja pile, mwen te gentan mete bagay yo nan vyann nan, engredyan yo. Kounye a la, mwen ap mete legim nan nan sou vyann nan pou m kapab al melanje yo tout ansanm e pou yo kapab fè yon sèl pou pa gen gou diferan. Ok, mes chéris? La, mwen deja fin mete legim nan nan chodyè a, epi mwen ap mete bè ladan l. Mwen pral mete yon ti pèsi, yon ti piman dous, yon ti piman pike ladan l. Epi, m pa mete anpil, jan m di nou an, manje lakay mwen pa anpil, mwen mete yon ti piman pike. E piman pike a, m pral retire l tou paske ni mari m, ni ti gason m nan pa renmen bagay pike. Ok, la mwen fin koupe kawòt lan ki t ap kuit, ki te kuit nan legim nan, koulye a la, mwen vide l nan legim nan, mwen pral melanje tout ansanm pou yo kapab vin fè yon sèl, mes chéris. La pwa m deja byen bon, byen pwès, mwen renmen pwa byen pwès, ok, diri m deja byen kuit la, byen grennen, mes chéris, ok. La se legim nan, mwen pral melanje tout bagay. Ok, mwen deja fin melanje tout bagay ansanm. M ap bwase legim nan. Apre sa, mwen pral kouvri legim mwen an pou legim nan kapab byen seche. Nou wè piman an, mwen pral retire l paske m pa vle kraze l. Ti gason m nan renmen legim anpil, anpil, anpil. Li pa fèt Ayiti, li renmen legim konsa. Mwen pral retire piman talè konsa pou piman pa ba l pwoblèm lè ke li ap manje. La manje a deja fin bon, mes chéris, m ap retire manje nan asyèt pou m kapab al manje. E jodi a m resi manje pou kont mwen paske mwen te grangou depi maten. Mwen manje depi nan maten, epi li 3 zè, m poko goute anyen. M manje depi nan 8 è, m manje yon ti ze, epi nan 3 zè m potko anyen, manje anyen, m te grangou. La m ap retire yon ti manje pou mwen al manje. M ap met yon ti kras ankò, ok. M pa ka manje legim anpil tou, ok, li rebitan pou mwen. Mete yon ti kras. Apre sa, mes chéries, mwen pral mete sòs pwa nan diri m nan. Ok, mes chéries, la mwen ap pran pwa pou mwen mete. E mwen retire pèsi la, malgre sa te gen ki rete pèsi a gaye, malgre l te mare, pèsi an gaye nan pwa, men se pa grav, nou manje pèsi nan salad, se pa grav. Ok, mwen fin mete sòs pwa. Koulye a la, mes chéries, mwen pral depoze legim nan sou diri an. Mwen mete yon premye legim ki gon ti vyann bèf ladan l. Mwen pral mete yon bout zo kochon, vyann kochon ladan li. Lè w wè m kwit manje, m mete vyann kochon, se pou mwen. M te mèt te mete yon sèl pye kochon, yon gwo pye kochon, tout pye kochon an se pou mwen. Mari m pa manje. Lè m mete yo nan manje, li pa manje yo. Ok, mwen mete vyann kochon, lè fini, mwen pral mete sirit. Apre sa la, mes chéries, mwen pral byen manje. Fòk mwen di nou krab la, m pral pran krab la wi. Malgre nou wè m pa mete l nan manje a, m pral pran krab la pou m manje talè konsa la. E m pral, se yon bagay m renmen lè m fin manje epi m pran l konnya la kòm bonis, kòm degi pou m rense bouch mwen, m mete l nan asyèt la epi m ouvri pye m pou m ap souse tout, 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 tout ti zo, tout ti vyann ki nan krab la pou m ap byen, byen manje yo. Ok, mes chéries, sa se rezilta final manje m nan. Mwen espere ke nou te vrèman enjoy videyo a. Si nou te enjoy li, pa bliye kite yon like pou mwen. Pa bliye pataje videyo a pou mwen, mes chéries. M pral goute avèk nou. M pral goute, mes chéries. Pataje videyo a. Voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w. E pa bliye ankò yon fwa di m ki kote w ap koute m. Gade m gon grenn diri nan lestomak mwen. M pral al retire l la. Yap, m retire ti grenn diri a ki te kole nan lestomak m nan. Epi mwen pral desann ti manje m nan. Oh, mes chéries, c'était vraiment, vraiment bon. Se la pou n ta la pou n te wè kòman manje sa te bon. Manje a vrèman bon, li bon nan bouch. Legim nan byen lage ti kò l. Mèsi, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.